Yo gen pastè, hein? Yo konn touye moun tou, wi. Pastè yo? Wi, pou yo pran zonbi, men tande zanmi. Pou nou fè Talè. Bon, kon Kafou, sa k ap fè bri la konsa? Nou ka koule la, epi mwen vini n ret. Sa se dyab la m ap mennen bay. Ok. Ki lòt la, se ou di m se anba do a la ou pral avè l la. Avèk li, wi. Men, bòkò Kafou se bòlèt ou pral chache la? Wi. Pa gen pwoblèm, n ap swiv wi. Ey, kot kabrit la? Zanmi, kot kabrit la? Bòkò Kafou. Se dyab la m te mennen bay wi. Oh! Men ou plonje yon kabrit epi m pa wè kabrit la non. Non, kabrit la m mennen l ale. Hein? Mennen kabrit la. Men, ou moute de men de pye w la, kisa ou vin avè l la? Wi, kabrit la andedan kay dyab la ye, dyab la resevwa l. Oh oh! Li gentan manje l la? Wi. Zanmi. Men ou, depi 5 minit la ou anba dlo a la m pa wè w. Gason la pa di nan mwen Mwen avèk dyab la te chita k t ap pale. Hein? Wi. Ki ou koze avè l nòmalman? Wi. Kisa l pote la pou gason ki mennen kabrit la? Kisa l pote menm? Gade chapo m wè sa l pote. Hein, ou gen chapo? Avanse pou nou, avanse pou nou wè. Sa se yon kado li ye, pou sa k bezwen. Hein? Vire chapo a mwen, ou di gen yon bagay ki. Gason pa m, kisa nou wè nan chapo a? 73 01. Zanmi, vire chapo a pou tout moun wè. Gade byen pou wè. La nou wè w plonje avèk yon chapo, nòmalman ou pa t gen anyen ki ekri ladan l. Non. 73 01. Men, kote w sot avèk de nimewo sa yo menm? Devan dyab la m sot avèk li. Kidonk se dyab la ki voye l pou vèditè a ki vin chache bòlèt la? Wi. Men, kot kabrit la menm? Kabrit la m bay dyab la, dyab la ban m yon kado pou m sot avèk li. An, se dyab la ki ekri bagay sa nan tèt ou la? Wi, li ki ekri l pou t bay tout vèditè pou yo wè. Mezanmi, non, la a tout moun wè li. Wi, gad nan tèt mwen. Vrèman vre. E jodi a 9 fevriye. Wi, 2024. Men se jodi 9 fevriye a pou l jwenn? Wi, jodi 9 fevriye a. Zanmi, kidonk la a se konsa w travay bòkò Kafou? Wi, mwen avèk dyab la k travay konsa. Men ki sòt travay ou fè la ankò, paske nan espas sa m wè la, espas ki danble la, m pa ka konprann. Ki lòt travay ou fè la menm? La se kay dyab la. Se la li vin chita nan lokal li pou l sa pran ti van. Lè l sot anba rasin genyen an, li vin chita la pou l danse houdou la. Sa di pou van vante li, pou l pran plezi l la, pou l al gad sa k ap fèt. Sou kondisyon, sou batay. Wi. Mwen gade pou wè. La nòmalman ou di nou ou chache zonbi la, e pa 3 zonbi sa ou sot montre nou la, gen lòt zonbi la toujou. Wi. Zonbi sa yo andedan kay dyab la. Men kote ou mache ou al pran zonbi sa yo menm? Zonbi sa yo sot byen lwen. Depi yon moun dwe w yon lajan, li pa vle peye w, depi ou reprezante la, l ap pase pa sakrifis. Ou bezwen lajan, vin resevwa. E talè ou sot pale ke ou pran gen pastè tou, ou pran zonbi yo nan lakou a la. Esplike m pi byen non, kòman ou fè pran zonbi pastè sa yo menm? Bon, zonbi a m pran tout fason. Kisa ou annafa pastè, kòman ou fè pastè annafa avè w ou arive pran zonbi yo? Bon, se devwa pou m sa pran yo depi nou sou kondisyon an. Ou tande, ou mal kanpe, se pou pase sou la direksyon. Zonbi ou pa ka rete anba tè. Èske ou gen konn gen pastè k konn vin travay lakay ou la tou? Wi, se lakay mwen pastè prèske rete. M gon pòt kay ki rete tou louvri, sa se pastè, pòt kay pastè Sa yo vin chache konsa? Sa yo vin chache konsa? Yo vin dè pwen pou legliz, pou yo, tout bagay yo konn touye moun. Sa vle di gen pastè, hein? Yo konn touye moun tou, wi. Pastè yo? Wi, pou yo pran zonbi, men sa Zanmi, sa vle di pastè yo nòmalman yo vin touye moun lakay ou la? Wi. Oh! Sa vle di ou travay pou yo nòmalman, pastè k vin touye moun wi? Wi, se pou sa m la. Yo vin pran pwen pou legliz yo chaje moun, yo pa peye, ou pran zonbi yo menm. Wi. Depi ou parèt, m vin devan granmoun nan, epi m fè yon revokasyon, epi m rele granmoun nan, li reprezante. Li di men tèl kondisyon, tèl kondisyon, tèl kondisyon, e men sa l ap fè, men sa l ap fè, e sa k pou pase a l pase. La nou wè mesye Edmond, donk li malerezman li pa ka parèt devan kamera, li parèt ak yon kabrit la, li vin chache kondisyon bòlèt la. Wi. Kabrit lan ou bay dyab la li. M bay dyab la li. Men bòlèt sa nòmalman se sèl li menm ki pou jwenn. Bon. M pa lage. Pa e kondisyon li ye, m panse se li pou jwe l. Non, a pa se li k ka jwe l. Ok. E nòmalman, Bòkò Kafou di nou, pou kèlkeswa kote moun nan ye, nenpòt travay li bezwen, li ka kontakte w. Wi. Ou travay pou moun aletranje tou? Ou bezwen zèl pou vole, m fè w vole. Ou bezwen New York, ou bezwen Chili, nenpòt kote ou bezwen. Depi w parèt la, mwen voye w ale. Ok. Eben, pa gen pwoblèm. Donk, m pa konnen, Badika bay nimewo a? Wi. Kot Badika? Badika, nimewo papa mande la, si yon moun bezwen. 509 33 51 67 32. Wi. Depi w bezwen. E ou ka achte telefòn sa bay Badika an? Mwen ka achte l ba li. Konbyen telefòn ou bay li? Twa telefòn m achte ba li. Ok. Sa vle di si yo rele w sou tou le twa la, y ap jwenn ou nòmalman. Y ap jwenn. Gras la. Talè. Bòkò Kafou, sa k ap fè bri la konsa? Gras la mizèrikòd. Gras la mizèrikòd. Gras la mizèrikòd. An ago, an ago, an ago, gras la mizèrikòd. Sa k ap pale la konsa? Mwen di w konsa, se la m sèvi dyab. Men sa k ap fè bri sa konsa? Dyab la mele nan bitasyon. Se dyab la k ap pale la li menm? Wi, anba dlo a sòti. Men, e sa w tande l di la menm? M pa konprann langaj sa non. Li di sou bata, sou maji, sou fè yo se fè tout kalite sa yo bezwen. Sakrifis. Kèlkeswa travay la l ap ka fè. Wi. Travay ou bezwen, li ba w tout nèt. Men, èske li pa fache dèske nou la, nou vin filme? Li pa fache, li renmen wè moun kote li. E vre? Wi. Kidonk li renmen etranje? Li renmen etranje.